Men kòman pou w abòne sou chanèl la, w ap klike sou s'abonner, w ap wè yon ti klòch bò kote l, w ap klike sou li, w ap chwazi tout, w ap resevwa tout videyo nou yo otomatikman ke yo lage. Ou menm k ap soti Dominikani jodi a, sonje travès ak manchèt ou ki pou al pou vin travay, pikwa w la, sonje janbe avè l pou vin travay tè, paske se sa w ap fè lòt bò a. Aprè gwo deklarasyon prezidan repiblik la Jovenel Moïse te fè nan dat ki te 18 me a ki leve plim sou do anpil etidyan ak travayè k ap viv nan peyi Repiblik Dominikèn, senatè Sorel Jacinthe te fè konnen ke li teste pozitif nan kesyon kovid 19 la. An menm tan, li demanti anpil enfòmasyon sou rezo sosyo yo ki ta vle fè kwè ke li ta nan yon eta kritik. Ebyen, ann al gade e tande senatè Sorel Jacinthe nan deklarasyon l. Mwen afime ke mwen Sorel Jacinthe antanke ansyen senatè de la Repiblik, ansyen depite pandan twòp fwa, mwen di ke samdi maten m te santi anpil malèz, m al nan Sen Jens Rivo avèk medsen m, m al fè tès la, dan laprèmidi yo rele m, yo di m ke m teste pozitif. M t al fè tès la ansanm avèk pitit mwen, li menm li negatif. Donk sa fè 3 jou m an karantèn. Donk mwen genyen maladi a, paske yo di ke m genyen l, byen ke m poko gen tès la. Donk tout moun ka pran l, pran prekosyon, si mwen m ka genyen l, nou tout ka genyen l. Donk anpil konsèy, m afime l, m konfime l, mwen genyen kowonaviris e m an karantèn.